Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n bay sèvis. Nou la pou n bay sèvis. Lapolis Nasyonal Dayiti, malgre van e mare, kanpe sou 2 pye l pou kwape tout sa k ap fèt ki pa nòmal nan tout peyi a, nan tout 10 depatman yo. Direksyon Santral Lapolis Jidisyè, dcpj, ak divès inite espesyalize tankou bri, BLVV, CCE, gras ak vijilans Direksyon Depatmantal Lwès 2 ak ranfò udmo Senmak, mennen yon operasyon nan depatman Latibonit la pou rive demantle yon gang ki t ap opere nan zòn Savann Kare, yon lokalite nan komin Ènri. Se yon gang ki espesyalize l nan kesyon kidnapin ki gen nan tèt li Libonè Dor, Anba kòd. yon ougan ak 4 lòt akolit li ki se Wesly Etienne, Anba kòd. ki se yon depòte pou vòl, Julien Clairvoyant, Anba kòd. Joseph Marie Louise alyas Kerline, Anba kòd. ak Gerno Sanon. Anba kòd. Yo akize nan kidnapin yon demwazèl ke yo t al pran Gonayiv, al sere l Savann Kare e mande fanmi l 400 mil dola ameriken. Yon istwa byen monte. Libonè se li ki bòs gang nan. Pou y al chèche otaj, depi yo pa jwenn trip, y ap pran pay. Men, poze l kesyon, li inosan. M vin konn bagay sa e lè m rive m wè fi a kouche sou kabann nan. Kouche fi a kouche sou kabann nan kounye a m di oh bon n ap travay. Nou vin fè travay epi m wè fi a kouche sou kabann nan. Li di monchè m pa ka kache w. Monchè li pa di m kidnape non. Li di m bloke li bloke fi a. Li pa di m kidnape non. Li di m li bloke fi a pi fè yon mwayen. Kiyès ki t ap tòtire fi an konsa? Se ki bò tout bagay sa t ap pase? Lakay Wesley ou di mwens lakay ou? Kot fi a te ye? E pa kay Wesley. Tout lè y ap boule pla, M pa nan bay sa, ou tande? Boule la plastik. Ki bò sa t ap pase? Kote m ba yo a, m pa rete kote m ba yo a. Ki kote ou ba yo? Nan Badji a m te ba yo fè la desann, mwen m pa rete. Enben, bon, enben, kisa w ap di la? Non, men m pa konn. Yo bay sa yo fèt mwen m pa janm konnen. Ou pa janm konnen? Non. Men yo la, men yo la ou mèt. Yo kidnape yon moun li lakay ou pa konnen. Men yo la ou mèt mande yo. E Wesley di ke se ou premye moun ki rele paran fi a k mande 400 mil dola ameriken. Silvouplè kòmandan rele li devan m la kounye a pou w tande sa m di yo si te manti m bay sou li. Se mesye sa ki bay blan apeprè de 10 mil goud pou l te fè lokasyon. Kiyès mesye? Mesye sa. Ki bay non l? Ougan? Kiyès? Ougan. Li te bay, ok, li te bay blan 10 mil goud pou l fè ki lokasyon? Pou l fè lokasyon, pou yo pran lari, pou y al chèche bras. Pou y al ki bras? Pou y al fè kidnap? Pou y al fè kidnapin. Yo kenbe demwazèl la pandan 4 jou. Wesly Etienne se sèl bouwo. Li t ap fè videyo sikile kòmkwa li t ap eseye brile demwazèl la ak fwom, yon fason pou te ka fòse paran l bay lajan. E li menm tou ki sèvi madmwazèl la kou lè l t ap pede fè bwi anndan badji a kote Libonè te mete yo a. Se ou menm avèk Julien ki t ap brile l lan? Avèk Kerline, wi, ki te nan chanm nan. Nou twa, nou twa. Wi, nou twa. Ou menm, Julien, Kerline. Kerline, ki t ap brile l. Ki te nan chanm nan tou. Ok. Se poukisa? Poukisa nou te oblije ap fè sa? Non, nou t ap fè, nou t ap bay presyon, nou t ap fè presyon pou moun lakay manzè te ka bay kòb la. Manzè te vin rive yon moman, li t ap fè bri nan badji a, e Libonè pa vle moun konnen si gen lòt moun, kòmsi si gen moun anndan, kòmsi si konn ka kidnapin anndan. Men lè manzè ap fè bri, fè bri, fè bri, fè bri, fè bri, sa ke moun ki anndan badji oubyen moun ki rete nan sou kote Badji yo vin ap tande. Se kounya Libonè menm enève sou nou. Ou konprann? Sou nou twa, li enève sou nou, bagay sa yo di konsa, fè sa nou konnen, bagay sa pou nou fè manzè peye, paske manzè ap ka mete nou nan pwoblèm. Se kounya se lè sa a nou menm nou eksite. Mwen, se yon goumèt m te gen nan men m. Kounya la, pandan m ap teke tèt manzè konsa, kounya goumèt la, se goumèt la ki chire manzè. Sa vle di se Wesly ki t ap lage asyèt plastik ki t ap boule fi an konsa. Wesly. A kisa l te kraze tèt fi an konsa? A yon kout pwen, yon kout pwen. A yon kout pwen? Fi a t ap fè bri nan kay la pandan nou deyò a, l ap fè bri, misye ba l yon kout pwen. Pandan tan sa a, Kerline li menm sou yon lòt kou pou l te rantre nan yon otèl nan rantre vil Gonayiv, familyarize l ak yon ansyen zanmi n, bay enfòmasyon jiskaske yo rive sou li. Nad marinad, anyen pa mache. Yo di m èske m pa gen moun ki konn pale avè m? M di wi. Yo di m èske w konnen ou gon moun ou ka rele pandan w la? Lè m di ki sib yo di wi yon moun k ap pale avè w, k ap koze avè w. Epi m di pa gen pwoblèm paske t ap gen anpil presyon, paske yo gen zam. Mwen rele yon moun, pandan m ap pale avè l, yo di m pou m fè jan pou m rankontre avèk mesye a. Mwen rankontre avèk mesye a nan yon otèl Bigo. Aprè negosyasyon mwen avèk mesye a, men mwen te gentan konnen y ap kidnape l. Mwen te oblije livre ke m ap bay mesye a paske li pa t pwòch mwen. M pa t konn anyen de li, li menm tou li pa t konn anyen de mwen. So kounye a la, manzè di m konsa ke li gen yon mesye li byen avè l k ap travay nan leta, k ap soti Pòtoprens. Kounye a li di konsa, sa nou panse si nou kidnape mesye a? So kounye a la, efektivman, vrèman vre. Kiyès ki di w sa? Kerlin? Kerlin. Efektivman, vrèman vre, nou fè tout mwayen posib, nou fè tout sa n kapab pou nou kidnape mesye a. Mesye a genlè mistik. Chak lè n ale pou n al pran mesye a anndan otèl la, nou pa kapab. Chak lè n ale pou n al pran mesye a anndan otèl la, nou pa kapab. So alafen se vag nou vin bay, nou pran lokasyon nou n ale. Kounye a la, an retounan nou, Libonè tèlman ba nou presyon, li di konsa li fin depanse kòb pou l pran lokasyon, li fin fè anpil depans bagay sa yo, depi nou pa vin pou l pran pay. Julien Clairvoyant, li menm li eksplike tout kijan demach yo te fèt, paske se pa li menm yo te jwenn demwazèl la ki te eseye antre an kontak ak li. Li te pwofite nan yon sitiyasyon pou l vyole demwazèl la. Misye di m desann machin nan al dèyè yon moun pou li pou l vire, kòmsi pou l fonksyone. Kounye a la mwen m tcheke fi a, lè fi a ap pase m tcheke l. Kounye a m di gon yon bòs mwen m pa t konnen vre. M di gon yon bòs ki bezwen yon moun pou l vire. Men kòman m fè bagay avè l. Kounye a misye avè fi avèk. Lòt fi ki la se fanm li. Y ap fè bagay. Men kounye a lè yo fè yon ti soti deyò, m vin negosye. M di a fè yon ti bagay avè l non, m ap jere w menm si yo bay kòb la. Lè yo bay kòb la, m ap remèt ou kòb yo fè m kado. Mesye Julien, yo te voye al kotize fi a. Li kotize fi a. Dam nan genlè mande l yon bagay, li di l ap tcheke bòs li. Lè l rive kote bòs la, yo pale avè l, yo di yo pral achte manje ba li. Dam yo, wi, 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 wi. Yo di yo pral achte bagay ba li pou l manje. Yo fè l moute machin nan, kouri pi devan, pi devan, se lè yo rive nan yon lye, yo rale zam sou dam nan. Yo rale zam sou li, yo di, ban m telefòn ou. Yo rantre lakay la. Kiyès ki te rale zam sou li? Kiyès ki te rale zam sou li? Wisly. Mwen, mwen pwòp m bay tout verite. Se kiyès ki te fè vyolans sou li? Kiyès lòt moun ki te fè vyolans? Julien, se Julien ki te. Kisa Julien te fè l? Kisa Julien te fè l? Ok, pandan m te nan chanm nan avèk madanm mwen, m t ap fè sèks avèk madanm mwen nan chanm nan, paske nou twa te kouche atè a. Se lè sa misye deside moute anlè a li menm sou kabann nan, se fi a sou kabann li te kouche, e lè sa misye deside moute anlè a, l al vyole fi a sou kabann nan li menm. Pyès nan demach yo t ap itilize yo pa rive abouti, lapolis gentan rive sou yo. Pou kounyè a, gang nan demantle, Tout moun nan dcpj ap reponn kesyon. Direksyon Jeneral Polis la p ap kanpe. Lòd fòmèl pase nan tout 10 direksyon depatmantal yo pou yo pa kanpe lit kont banditis la. Depi l rive nan tèt enstitisyon an, DG AIPNH la, Mesye Frantz Elbé, gen yon sèl sousi pou l konbat gran banditis. Kèlkeswa mwayen an, tout moun ki pa legal ap pran kòd. Ke w ak sapat, ke w gen kravat. W ap pran kòd depi w pa legal. Nan lit ke n ap mennen kont bandi, tout kalite bandi, jan nou souvan di l, bandi ak sapat tankou bandi ak kravat. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n bay sèvis. Nou la pou n bay sèvis.